Blondedy ban mwen k chita nan mazi dlo a k ap kriye avèk bout balèn nan nan men l lan. Premyèman m te wè se kay Boran l te ye. L ap rantre epi m wè Christina menm bagay bay manbo fo fri sa te la bouda boule buy one get one free sa. M wè l avèk yon pafen voukap voukap bon Blondedy se moun ki gen pwoblèm sinizit nan vide pafen sou li n ap pete fyèl fi a wi. Christina lè lwa vin nan tèt Blondedy voye pafen an kòt kote. Si w ap pouse met pafen nan figi Blondedy w ap pete fyèl li wi. Paske Blondedy pa ka pran sans sa. Yon moman Blondedy endispoze wi. Adje! Gade yon lanmò non papa! Nan vide pafen sou Blondedy, nan mete spray nan figi l, li deja gen pwoblèm deja, li gen pwoblèm nan vre. Li gen pou l sot tonbe nan men sa te la bouda boule. Tonnè boule m. Vanessa Désiré, ban m di w, ou pa kab kanpe devan Rutshelle Guillaume konsa cheri. Se ou k ap kraze tèt ou. Ou montre ke ou regrèt amitye Rutshelle Guillaume nan. Paske mwen wè Rutshelle Guillaume te fè, yo te fè yon entèvyou ansanm avèk li. Yo sèlman poze l kesyon de ou menm, epi l reponn trè janti. M wè lè yo poze Rutshelle yon kesyon, li parèt trè janti, li pa reponn avèk okenn awogans, se la Rutshelle kraze w avèk bagay yo rele emosyon an. Pou mwen menm, Vanessa Désiré, ou pale de Rutshelle Guillaume avèk yon anger, kòmsi w pale tankou se yon moun ke w rayi l. Si w ta jwenn pou w retire lavi l pou ta mete tèt ou, li t ap ou menm sèlman. Kèlkeswa relasyon w te gen avèk Rutshelle la, e m pa kwè ke jan w ap pale de Rutshelle la, se yon bagay ki kòmsi mens ke w gen avèk li. Li parèt ke w gen yon pwoblèm kòmsi pwofondè avèk li. Premyèman, jan w pale de li, ou pale de li an sòm de jalouzi. Dezyèmman, ou pale de li an yon sòt de regretman. Tout moun ki vin nan vi w, li vin pase nan vi w, s on sèl moun k ap rete nan vi w, nan nanm ou, nan lavi w, pou le tan e pou letènite, l rele Jezi de Nazarèt. Rutshelle pa t manman w, Rutshelle pa t sè w, Rutshelle pa kouzin ou, Rutshelle s on moun ou te rankontre sou chemen w, sa fini la, tu t'arrêtes, Rutshelle aksepte l fè wout li and then that's it. Gwoup pwotokòl Rutshelle la. Zanmi Rutshelle, pitit Rutshelle, siveye lè nap lè Rutshelle ap sòti akoz de Vanessa. Mwen wè lwen wi timoun. Vanessa kapab fè yo fè Rutshelle nenpòt bagay. Li rayi l. Fanmi Rutshelle, zanmi Rutshelle, pitit Rutshelle, make sure ke lè Rutshelle ap soti, sekirite l tight. Paske w wè Vanessa, m toujou di nou siveye kò nou a moun kout. Moun kout, ou moun kout ou wè la. Ou wè ti ren Vanessa nan ti pantalon l. W ap wè men longè talon kikit li. W ap wè pye Vanessa. Pwent talon kikit la pi gwo ke pye Vanessa, pi gwo ke ren Vanessa. Ou wè tout rad Vanessa mete sou li yo. Li te mèt te fè yo extra small, yo parèt laj sou li, yo parèt extra laj sou li. Tonnè kraze m, ou pa ka gen konpa anba pye w pase Vanessa. Premyèman, se yon timoun ki gen kè di li ye. Paske si m te byen avèk yon moun, m pa byen avèk li ankò. M pa gen rezon m ap kenbe moun nan pèsekisyon tout kote m pase. Ok, Kòm m tande lari an di konsa ke Vanessa te gon nèg, Rutshelle pran l nan men l. Si nèg la te renmen w vre, li pa ta pral jwenn Vanessa, li pa ta pral jwenn Rutshelle. Ou vle di m konsa ke yon nèg ap kanpe Rutshelle, l ap wè w, l ap wè Rutshelle, li konn kiyès ki Rutshelle, l avèk Vanessa, depi l wè Rutshelle l ap kouri. Rutshelle deja s on moun ki pa jwe ankò. L ap pran l kanmenm nan men w. You just move on. Si w te yon moun ki te smart, ki te entèlijant, ou t ap toujou kenbe amitye a, ou t ap pran pòz ou pa konprann li a nèg la. Si se. Christina gen lakrent toujou wi, li pa lage kò l nan dlo a, yo konnen yo sou fake. Men Blondedy se grenn nan bouda li ye, chita nan dlo a. But Blondedy mal chita nan dlo a. Se pa konsa pou chita. E pou t ale nan sou tèt rivaj la. Pou te mete bouda w, pou dlo ap vide. Pou rivaj la ap pran w, ap hise bouda w, vide, ap rale w konsa. Pou dlo ap desann bouda w nan dlo a konsa. Rale w, kraze bouda, pou silikon nan pete nan ah! Se konsa pou bagay la soti wi papa. Lwa chita dwat konsa non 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 non. Sa Blondedy ap chèche konsa a? Blondedy gen machin de machin e pa ti machin non gwo machin. Blondedy gen kay ki achte ki fin peye. Blondedy gen gwo men e pa ou konn ki pwoblèm Blondedy pwoblèm Yves l genyen. Tonnè kraze m. Pwoblèm ex ak nan boudal. M konnen nou pral pale kaka ki men. Sa Blondedy gen nan kòl? Pa gen oken pwoblèm Blondedy l genyen. Pa gen anyen ou wè l genyen l ap kenbe. M konn afè m byen. Ou wè l avèk ti bout bal. Pwoblèm ex. Nonm nan. Yves k ap tiye l. Tounen kraze m ti John koupe sa. Se Yves k ap tiye l. Se pwoblèm gason an k nan mouda l. Pase m pa ta ka konprann ke fi a gen kay, e pa kay non mansion, fi a gen businesses, fi a gen machin, fi a sesi, fi a bò lòt bò. Fanm nan bèl fanm, gad on bèl movie Blondedy.